Zanmi Kafou Kilti yo, lizay pou nou tout, se zanmi w Charly B le Grand, le géant du monde, ki vin prezante w la yon nouvèl emisyon. Sa fè kèk tan wi la, nou pa tande mwen, nou pa wè yon videyo sou platfòm nan. Ebyen, gen ti pwoblèm sante ki t ap jere, ti pwoblèm tan tou nan dòt aktivite. Ebyen, nou di bon, bagay yo pa ka ret konsa non, fòk nou pote pou ou yon videyo kanmenm. Ebyen, jodi a la, nou vin pale ou de 2 albòm oubyen 2 dènye mesye sa yo nan rap kreyòl la la, k ap fè pale de yo e atravè mizik yo. Alò, 2 mesye sa yo k ap fè pale de yo, se Wendy Traka avèk Baky Popilè. Nou vin fè yon konparezon de 2 pwojè sa yo. E nou vin fè konparezon an sou fon e fòm. Nou pral gade ki pi bon pwojè oubyen ki atant oubyen ki enpak e chak pwojè sa yo, yo menm, e yo fè nan milye etchenmay la. Ebyen, nou konnen kòman bagay la ye deja, pa bliye se pataje, se pataje, se abòne avèk tout platfòm Kafou Kilti yo. N ap pran poz, n ap tounen talè. Vous dites musique, danse, peinture, cinéma, tourisme et autres, la référence n'est que Kafou Kilti. Kafou Kilti, se yon bouyon tandans mizikal ak pwezi, enfòmasyon sou atis ak aktivite kiltirèl yo. Nou retounen aprè poz la, mèsi avè w ki rete konekte. Pa bliye non pa m se Charly P le Grand, le géant du monde. Alò, pwojè Baky a, li gen 6 mizik sou li. Se Bay Bondye yon beat, Peyi gè, Kite m motive w, A l'infini, Si yo vle avèk Dènye lèt. Nou kapab di nan tout mizik sa yo, nou gen sèlman Bay Bondye yon beat avèk Peyi gè ki pa fè gran enpak sou moun k ap konsome pwojè sa. Men gen Kite m motive w ki gen sou li Salil Lira, youn nan atis fa nan sektè evanjelik la, ki fè koral sou mizik sa, ki se yon trè bèl mizik, yon mizik ki ka enspire anpil jèn, yon jan ke tit la ye a, Kite m motive w, se yon mizik ki kapab motive anpil jèn nan sa w ap fè. Nou gen A l'infini, featuring Tafa, e se yon mizik, se yon sijè oze, se yon sijè ke nou pa wè ki trete, e alò fasilman, oubyen m poko wè sijè sa yo trete nan mizik ayisyèn nan. Donk, se yon trè bèl mizik, se yon trè bèl sijè, se yon mizik ki degaje anpil emosyon, ki fè moun kriye, elatriye. Donk, jan de sijè sa yo fè anpil enpak sou moun depi lè pwojè sa sòti. Nou gen Si yo vle, yon mizik ki frèchman videoklipe la, ki tounen yon slogan pou fanatik Baky a chak fwa yo nan yon diskisyon avèk lòt moun pou di Si yo vle, se yon trè bèl mizik, men ki pa t fè gran enpak, men alèd de videyo a, depi lè videyo a sòti a, nou kapab di ki vin tounen yon slogan. Dènye lèt, se, m kapab di se pi gwo hit pwojè sa, e Dènye lèt ki gen sou tit Depresyon, se pi gwo siksè nan pwojè sa. E yon mizik tou ki degaje anpil emosyon, oubyen nou kapab di se, alò, se pwen fò Baky ki gen anpil mizik ki degaje anpil emosyon sou anpil moun, ki fè moun kriye. Nou gen Patwon, Patwon li menm ki gen 5 mizik sou li, konparativman a pa Baky a. Nou gen sou li Kay Blan ki plase an premyè pozisyon, ki videoklipe. Yon mizik ki pale de sa nou gen lakay nou, ki mete an valè kilti nou. E ki gen ladan, ki gen sou li BIC Tizon Dife ansanm a Vanessa Désiré, yon mizik a siksè, e ki anpil moun konnen deja, nou pa pral rete sou li. Nou gen Bonnie and Clyde, yon mizik ke Wendy li menm fè ansanm avèk Danola, yon trè bèl mizik. Danola pase a yon vitès ekstraòdinè, e yon talan konfime, m kapab di, li pase a yon vitès entènasyonal. Trè, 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 trè move. E nou felisite Danola pou travay sa. Nou gen Se pa menm bagay, yon mizik konpetitiv. E nou konnen Wendy trè bon nan sa. Epi nou gen Se pa pou dat, yon klasik nan mizik ayisyèn nan de Alan Cavé. Ebyen, e Wendy ki fè yon travay ki trè entèlijan, li tounen a mizik sa, li fè sifas avè l. Men li envite otè prensipal la ki se Alan Cavé sou mizik sa ansanm avèk Osval. Patwon, yon lòt tit konpetitif ankò, se yon mizik konpetitif. Donk ki, bon, depi m di mizik konpetitif, nou konnen kisa li deja, nou konnen kisa Wendy li menm li abitye fè. E kite m di nou sensèman, pa vrèman gen yon metòd oubyen yon fòmil kote m pral di pa A plis B, e tèl pwojè pi bèl ke tèl pwojè. Alò, toudabò, kilè oubyen ki fason yon pwojè bèl pou yon moun, yon albòm ou whatever pwojè a? kijan yon albòm oubyen whatever pwojè a bèl pou yon moun. Se lè ke ansanm de sijè ki trete sou pwojè sa a rive sou mwen, fason atis la trete yo oubyen fason gwoup la trete yo, li rive sou mwen e m kontan, m renmen jan de sijè sa yo. La m ap di kyèt, e albòm sa a bèl, menm lè se pa tout sijè yo. Men gen de tèks oubyen gen yon majorite tèks, yon kantite de tèks ki trete sou pwojè sa a, ki rive sou mwen fason m ka di kyèt sa se yon bèl albòm. Paske pwojè sa a, li rive sou mwen. Men pwojè sa a gen dwa rive sou mwen, li pa rive sou Ti Jan, li pa rive sou Ti Jak. Sa vle di chak moun gen gou yo, chak moun gen fason yo apresye yon bagay. Bon, nan sans sa, m pa ka di ke pwojè Baky a pi bèl ke pwojè Wendyy an, oudimwens pwojè Wendyy an pi bèl ke pwojè Baky a. Ok, chak moun, yo menm ki konsome swa de pwojè sa yo, pral fè yon analiz de sijè ki trete nan de pwojè sa yo pou kapab di bon, e selon sijè ki trete sou tèl pwojè, li rive sou mwen, donk m pi renmen pwojè sa, pou mwen menm pwojè sa pi bèl. Mwen menm, antanke animatè, antanke animatè de radyo, antanke analis, mwen gen gou pa m, mwen gen chwa pa m. Pa rapò avèk de seri de sijè ki trete sou pwojè Baky a, mwen menm mwen plis retwouve m nan pwojè Baky a, m plis renmen l. Tankou yon pwojè, yon tèks tankou Kite m motive w, yon tèks tankou A l'infini featuring Tafa Mi Soleil, yon tèks tankou Dènye lèt, m tèlman renmen tèks sa yo, e tèks sa yo rive sou mwen, mwen menm m gen dwa di bon, e mwen pi renmen pwojè Baky a ke pwojè Wendyy a, paske gen de sijè ki trete nan pa Baky a ki vrèman rive sou mwen. Men sa pa vle di ke pwojè Wendyy pa bon, sa pa vle di ke m pa renmen pwojè Wendyy an tou, men sof ke mwen plis retwouve m nan pwojè Baky a, paske gen de seri de sijè ki trete sou li ki vrèman rive sou mwen. M panse sa, li menm jan pou anpil moun ki konsome de pwojè sa yo. Ou gen dwa di ke pou ou menm se pa Wendyy an ki pi bèl paske sijè ki trete nan pa Wendyy yo rive sou ou. Yon lòt gen dwa di se pa Baky a ki pi bèl paske sijè ki trete ladan yo, se yo ki rive sou li. Men kounya la, kiyès nan de pwojè sa yo ki fè plis enpak? Ok, nou pral fè yon konparezon nan 3 premye jou chak pwojè sa yo sòti. Ok? Mwen menm kapab wè, menm jan avèk anpil moun, e pwojè Baky a nan 3 premye jou ke l sòti yo, te degaje plis emosyon, te sisite plis entèraksyon. Ok? La, nou kapab di pwojè Baky a nan 3 premye jou depi l sòti yo, te gen plis enpak sou rezo yo oubyen e moun k ap pale de pwojè sa a, te fè plis enpak, te gen plis kòmantè de pwojè sa konparativman avèk pwojè Wendyy an lè l sòti pandan 3 premye jou l yo. Ok, se pou la premyè fwa depi lè Wendyy li menm li tounen la, li pa fè 1 milyon views nan yon jou avèk yon videyo. M t ap swiv videyo Se pa pou dat ki featuring Alan Cavé avèk Rosval la. Mizik sa, jiska 3 jou, li potko janm atenn 1 milyon views. Donk se pou la premyè fwa. Donk sa pwouve ke konparativman avèk pwojè Wendyy konn sòti avan yo, gen yon ti regresyon. Ok, gen yon ti bès paske se pa konsa piblik la te konn akeyi pwojè Wendyy yo, oubyen fan Wendyy yo te konn akeyi pwojè Wendyy yo. Èske se fòmil lan pou Wendyy chanje, fòmil pou fè yon bon kanpe retounen an, oudimwens, èske se rive vrèman pwojè a pa rive sou fanatik Wendyy yo e dè le debi, la nou pa konnen. Men pou moman m ap pale avè w la, fanatik Wendyy yo trè fyè de atis yo, fanatik Wendyy trè fyè de pwojè yo. Okontrè la, y ap sipòte atis yo sou tout platfòm yo. Se konsa mwen m fè konparezon an. E m pa ka di tèl pwojè pi bèl ke yon lòt pwojè. Sa pral depan de ou menm ki jan de sijè ke w renmen, ki sijè ki rive sou ou pou w kapab di tèl pwojè pi bèl ke yon lòt. Men an tèm de enpak, nan 3 premye jou pwojè sa yo te sòti, pwojè Baky a te fè plis enpak ke pwojè Wendyy an pandan 3 premye jou pwojè sa yo te sòti. Se te zanmi w Charly Villegrand, le géant du monde, kite anba kòmantè a di ki pwojè ki plis rive sou ou, ki pwojè ou wè ki pi bèl pou ou antre Patwon ansanm avèk Rap apre Rap. Tchaw! A la pwochèn!